Tan, tou kout, ke mwen reprann kòmandman lapolis la. 15 jou pa 15 mwa, ni li pa 3 zan. Mwen vle ke nou met sa nan tèt nou. M ap mande popilasyon an pa pran lan kraponnay. Mwen rasire peyi a, lan jou ki ap gen pou vini yo, pòtpawòl lapolis la gen pou prezante bilan an ba yo, ba nou. Se vre, nou konnen atant popilasyon anpil, men nou mèt rete konfyan. Mwen ba nou garanti sou kòmandman mwen avèk apui fòs FMS la, n ap genyen pou nou ka sikile libe libè nan tout kote nan peyi Dayiti. Sekirite, mèdam, mèsye, sekirite se yon byen komen, nou tout konnen l. San byen komen sa, pyès enstitisyon p ap ka fonksyone. Gras a maryaj PNH la ak popilasyon an, nou bay ti non ki rele MPP, nou ap rive rekipere byen komen sa a ki pa lòt ke sekirite e atake gang yo nan tout kat kwen peyi Dayiti. N ap mande fanm vanyan kou gason vanyan anndan polis nasyonal la pou yo aji avèk tout fòs yo kont bandi. Mwen ba nou otorite pou sa, yon fason pou lòd etabli sou tout peyi a prese prese. Otorite santral yo kanpe dèyè nou, mwen vle site prezidan konsèy prezidansyèl la, konseye prezidansyèl yo, Premye minis Garry Conille ki se chèf CSPN nan, avèk tout gouvènman an. Jodi a, nou pa pou kont nou lan batay kont gang kriminèl yo. San frè ak sè vanyan nou yo p ap koule pou granmesi. Kesyon tèritwa pèdi an dezòmè dwe fini. Tout tèritwa nasyonal la dwe sou kontwòl Leta. Tout kwen lan peyi a ap rekipere, nou bay garanti pou sa. Rezon pwennprès sa a jodi a, se pou mwen prezante bay popilasyon an ansanm planifikasyon ap fèt pou nou ale dirèkteman lan objektif final nou, ki se demantèlman gang yo. Ke nou dwe aji prese prese sou